W ap chache yon peyi kote w ka viv pi alèz. Kote depi w rive ou jwenn papye. Anpil moun toujou panse de la Guyane, les petites Antilles. Men m pa konnen si w gen yon lòt, si w konnen yon lòt wa fè m konnen. Mwen m ap pale de kote m ap viv la, m ap viv nan lakou peyi Brezil. Brezil se sèl peyi kote yon Ayisyen, m ap byen di, m ap byen di l wi, kote yon Ayisyen rive, li santi l lakay, li santi l pi alèz. Brezil se sèl peyi, m ap oze pou m di sa, depi yon Ayisyen rive nan espas yon mwa e demi, sa pral depan de ki eta, nan ki vil ou tonbe a, pou w gentan jwenn yon rezidans. Mwen byen di wi, petèt si w ret São Paulo, ou ka jwenn apre 4 mwa, apre 3 mwa, men m ap pale w mwen nan vil Criciúma nan eta Santa Catarina, yon ti vil byen pèzib ki a 2 zèdtan e demi avèk Florianopolis ki se Florianópolis ki se kapital la. Ebyen Brezil li menm nan lakou sa a kote m ye a la, depi sou yon mwa edmi ou jwenn rezidans ou. Se sèl peyi yon Ayisyen vini kèlkeswa jan w te vini an, kèlkeswa stati ou te vini an, kit se sou viza, kit se ilegal, depi w rive nan peyi a, ou gentan jwenn yon rezidans 2 zan nan espas yon mwa edmi a 2 mwa. Epi tou, apre 2 zan an, yo renouvle w li, yo ba w rezidans 9 an. Apati de rezidans 9 an sa, ou konte de 2 zan an jiska 4 an, egal la 2 plis 4, egal la ou fè 6 an nan Brezil, ou kapab natiralize. Sa pral depan si w gen yon timoun isi menm, ou fè isi, ou pa menm tann tan sa, ou kapab natiralize. Donk, anpil moun ap pale de Brezil pa gen kòb. Èske m kapab di Brezil pa gen kòb si tout fwa mwen menm mwen pa al lekòl, mwen pa fòme tèt mwen? Sa se grand kesyon an. Èske Brezil reyèlman vre li pa gen kòb, ou pa ka touche 4000, 5000 reyais? Mwen menm m ap di manti, paske mwen menm mwen nan reyalite a, mwen fòme tèt mwen e m ap touche l. M pa di sa pou m fè djòlè, men se pou yon fason pou m kapab di w, ou menm k ap pale w ap pede di Brezil pa gen kòb, se ou k pou chache chemen kòb la. Al aprann yon metye, mete yon metye manyèl nan tèt ou, paske Brezil la depi w vini la, ou annik gen yon metye nan men w, w ap fè kòb la. Men kòman pou w gen metye sa? Èske w pale lang pòtigè a deja? Non. Ebyen w ap pale lang nan, w ap aprann pale lang nan kòmsadwa, apre sa, w al aprann sa w ta sipoze aprann nan. Kèlkeswa nan domèn ou ye, ou etidye Brezil, w ap fè sa rele reyais la. Donk, mwen menm di w sa, si ou konnen yon lòt peyi sou latè kote ou ka jwenn papye pi rapid, e nan yon espas de tan, ekri anba kòmantè a pou di m non peyi sa, m ta renmen konnen l tou. Se te avèk ou, Wilfy Anthony. Sispann pase Brezil nan tenten, e gen moun m konnen k al Etazini ki ta renmen tounen Brezil. Pa fè m bagay konsa non. Wi, m konn sa m ap di a. Yon lòt fwa, yon lòt ribrik. Babay.